Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè wap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se. Kijan m ka vin gen plis konfyans nan tèt mwen? Avan nou pale de sijè a, nap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a, pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. Kijan m ka vin gen plis konfyans nan tèt mwen? Pifò jèn gen anpil dout sou aparans yo ak kapasite yo genyen pou yo fè kèk bagay, e yo toujou ap konpare tèt yo ak lòt moun. Èske se ka pa w? Si se wi, konnen ou pa poukò w. Gen moun ki di enpèfeksyon m gen lakay mwen konn dekouraje m. Men nan pifò ka, se mwen ki konn mal wè tèt mwen. Kèlkeswa jan w ta bèl, w ap toujou jwenn yon moun ki pi bèl pase w. Lè m bò kot moun, mwen toujou ap enkyete m pou jan m ye. Mwen pè pou yo pa wè m kòm yon moun ki pa vo anyen. Si gen nan nou, nan sa m sot di la ki gen rapò ak nou, pa dekouraje. Ou ka jwenn èd. Youn nan bagay ki ka ede w gen plis konfyans nan tèt ou se ede lòt moun. Yon moun pi kontan lè l bay pase lè l resevwa. Sa vle di, lè w ede lòt moun, ou ede tèt ou. Sa k fè nou di sa? Lè ou bay ak kè kontan, ou pap janm manke anyen. Lè ou manje ak moun, ou pap janm rete grangou. Se yon bagay ki klè, lè nou ede moun, nou santi nou pi byen. Èske w te konnen fason w wè tèt ou ka gen efè sou fason lòt moun wè w? E sa ka menm gen efè sou fason yo trete w. Piga w ede moun senpleman paske w ap atann pou w jwenn yon bagay an retou. Sa ki enpòtan, se konnen ou gen yon moun ki enterese nan ou toutbon. Sa ka fè w santi ou gen valè. E fè atansyon pou w pa vin yon lòt moun jis pou w ka fè zanmi plezi. Asire w moun ou genyen kòm zanmi yo se moun ki renmen w pou moun ou ye a toutbon. Si w kòmanse aji yon fason ki pa bon jis pou w enpresyone lòt moun, sa ap fè w santi w pa vo anyen. Pafwa ou ka santi w manke konfyans nan tèt ou si w ap konpare pwen fèb ou ak pwen fèb lòt moun. Tout moun gen kalite e tout moun gen defo. Nou ta dwe kontan pou kalite nou genyen yo e nou ta dwe travay pou n retire defo yo. Pa fè enpèfeksyon w sèvi eskiz pou lage kò w nan peche. Si w chwazi lage kò w nan move konduit, sa ap lakòz ou pèdi pi bon zanmi ou te ka genyen, ki se Bondye. Vrè valè w, Labib fè w konnen se Bondye ki gran pase kè nou, sa n vle di, li kapab wè tout valè, alòske ou menm, ou pa ka wè l. Men èske enpèfeksyon w yo pa retire sou valè w genyen? Imajine w ou gen yon biyè 1000 goud ki gen yon ti chire. Èske w t ap voye lajan sa jete? Oswa èske w t ap konsidere li pa gen valè ankò paske l chire? Jamè! Kit li chire, kit li pa chire, li toujou vo 1000 goud. Se konsa Bondye wè w tou. Defo w yo pa anpeche l wè valè w. Gen konfyans nan tèt ou e asepte moun ou ye a. Mèsi.